E tande byen, ou menm ki bezwen twouve w aktè, aktris, reyalizatè, senatris. JTL Production. JTL vin avèk yon emisyon ki rele Ann Pale Sinema. Ann Pale Sinema se yon emisyon ki pral aprann nou kot sinema soti, kiyès ki envante sinema, kòman w kapab entegre yon pèsonaj byen rapid, kijan w kapab edite yon videyo. Ou menm ki bezwen devni yon aktè, yon reyalizatè, branche Ann Pale Sinema. Ann Pale Sinema se yon emisyon ki ap disponib sou JTL Prod chak lendi, chak madi, chak vandredi. Ou menm, pa bliye, pataje videyo sa, bay fanmi w, bay zanmi w, kòmante sa w renmen ide a, kite yon kòmantè pou nou. Pou plis enfòmasyon, rele nou nan 8 29 791 88 53. Pa bliye, pataje videyo sa bay fanmi w, bay zanmi w, yon moun ki te bezwen devni yon aktè, yon aktris, pa t gen aksè pou pa al nan lekòl pwofesyonèl, JTL Prod vin avèk solisyon an pou ou. Ann Pale Sinema. Pa bliye abòne, kòmante, pataje bay fanmi w. Videyo sa, pa bliye nou l ap disponib chak lendi, chak mèkredi, chak vandredi sou chanèl JTL Prod. Kenbe la, tchaw. Si w vle konnen kòman ou kapab edite yon videyo, w ap jwenn sa. Ou bezwen konnen ki enpòtans son dwòn nan videyo, w ap jwenn sa. Ou bezwen konnen enpòtans lè w ap antre nan pèsonaj genyen, w ap jwenn sa. W ap jwenn tout bagay gen rapò avèk sinema, tout bagay gen rapò avèk aktè, tout bagay gen rapò avèk yon senaris, kòman pou w kapab ekri yon istwa, w ap jwenn sa. Baw! Instagram, JTL Prod. Tcheke nou sou tout platfòm yo. Facebook, JTL Prod. Ann Pale Sinema, pa bliye. L ap ede w sispann ansanm avèk bagay. Alò ka si kòmanse. Abòne, kòmante, pataje. Kite kòmantè pou nou, pou kapab plis ankouraje. Tchaw! E bonsoir, bonjour, sa pral depann de lè ou pral gade videyo a. Ou menm ki fenk monte sou chanèl la, jodi a nou pral pale de sinema, kote sinema te soti e kote li ye jodi a, e kiyès ki te envante sinema. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye peze bouton abòne a, peze bouton notifikasyon an pou kapab jwenn tout notifikasyon. Peze bouton klòch la. E non pa m se Lamour Steven, se nou pral prezante emisyon an. Ret branche, talè konsa pral vin ba yo. Tchaw! E bonjou, bonswa yon lòt fwa ankò. Ou menm ki renmen ide sa nou pral pale a ki se Ann pale sinema. Ann pale sinema se yon bèl emisyon nou pral fè jodi a pou ou. Jan nou te anonse l nan anons lan kote ke nou pral pale de sinema jodi a la. Nesans sinema, kot sinema soti e kiyès ki vini ansanm avè l, kiyès ki te premye pibliye premye videyo e kiyès ki vini avè l. Nou pral pale de sinema. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, peze bouton abòne an. Peze bouton klòch la pou plis notifikasyon. Pou pa rate ankenn emisyon, ankenn videyo n ap lage. Si w renmen ide a, kite yon kòmantè. Ede nou pataje l. Jodi a nou pral pale de sinema. Yo di sinema se yon non maskilen. Kòmsi, e lè n gade l nan diksyonè a, daprè rechèch nou fè, yo di nou sinema se yon non maskilen. Sinema pran nesans a 28 desanm 1895. Men te gen Avan, moun ki vini ansanm avè l la, moun ki vini ansanm avèk sinema, rele Les Frères Lumière. Li pran nesans nan yon sal sinema e an Frans, jan staff endyen, an 1895, 28 desanm. Moun ki kreye sinema a, se Les Frères Lumière. Les Frères Lumière se de frè ki te ansanm, ki te met tèt yo ansanm, ki te eseye kreye sa k rele sinema a. Se nèg sa ki te premye pwojte yon fim. Kisa l ye? Se pwosede ki pèmèt ou a. Kisa l ye? Kisa sinema ye? Yo di sinema se yon pwosede ki pèmèt ou kapab anrejistre de imaj e de pelikula, bagay sa yo. Se yo menm ki sa k sinema. Kisa l ye? Yo di sinema se yon estrateji distraksyon kote ke moun kapab etire estrès lakay ou, kote ou kapab vin pase yon moman. An menm tan, yo di sinema se yon estrateji komès li ye. Ou gen aksè pou fè depans, ou gen aksè pou rantre lajan ladan. M konnen gen anpil moun ki rantre nan sinema, yo pa rantre paske yo gen yon lanmou pou li. Yo jis rantre dèske yo bezwen fè lajan. Gen moun de konsa tou gen moun ki konn ap di ki wòl sinema e ki wòl sinema gen nan sosyete a. Men mwen e daprè rechèch m fè yo di sinema, wòl sinema se rasanble de moun ansanm pou retire de strès, retire e gen moun ki konn gen yon pwoblèm ki se swa yo ale lan pou Ayiti, swa ale lan Enperyal, oubyen pou yo ale distrè yo, m pa konnen si gen Enperyal toujou. E kòm m tande anpil moun toujou ap di pa gen sal de sinema, lè yo ta vin avèk yon fim, yon nouvo fim pou yo ta prezante, yo oblije se nan otèl. Defwa gen moun ki ale, yo konn ap ba yo de desepsyon. Men kanmenm, sèl sa k kenbe sinema ayisyen aktyèlman la se YouTube. YouTube bay anpil posiblite pou tout ti jèn ki gen talan, swa komedi, swa sinema. Yo met tèt yo ansanm pou yo fè lajan. Se konsa bagay yo ye men, men sa m toujou eseye felisite yo pa rapò avèk jès sa. Se sa l ye, wòl sinema a se gwoupe yon staff moun pou yo retire strès lakay ou, fè sa ou jan m te di nou an. Men, an gwo tèm, kisa ki fòme sinema? Yo di sa k fòme sinema, se kisa l ye? Se materyèl, se enfografi, se enfòmatik. Se prezans yon reyalizatè avèk tèt ansanm. Kisa l ye? E answit, se yon, fòk ou gen yon senaris ki ekri istwa pou ou. Apre sa, lè w gen istwa, ou chache jwenn yon reyalizatè, epi ou chache yon ekip solid, yon staff moun ki gen talan, oubyen ou vle entegre talan lakay yo pou kapab reyalize kèl pwojè li a. Se yon bagay ki nòmal. Epi tou, fòk kapab gen tèt ansanm. Yo toujou di konsa, e lòd reyalizatè a dwe pase ak 100 pou 100. Paske imedyatman ou sou plato a, sou plato de tounaj la, ou pa responsab tèt ou ankò. Ou pa konn anyen de tèt ou, ou la pou kapab admèt ansanm avèk sa reyalizatè a di w la, apre sa ou gen pou pran tèt ou. Si w te kòmanse choute yon, tankou gen de moun, ou ka gade nan tèl epizòd, nan epizòd 1 an, ou wè moun nan avèk yon look, nan epizòd 2 a, ou wè yon lòt look. Men lè se yon pwojè fim k ap fèt, depi moun nan gentan kòmanse avèk yon look, reyalizatè a gen pou l di kilè pou l chanje, reyalizatè a gen pou l di l kilè pou l pran yon lòt tansyon. Men sinema se yon bèl a li ye. Se yon bèl a li ye menm jan avèk plizyè lòt a. Men aktyèlman la, sa fè m plezi anpil, m wè gen anpil, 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 anpil jèn youtubè ki ap fè de bèl ide, ki ap fè anpil bèl efò nan domèn sinema. Sa fè m plezi anpil, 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 anpil. E kiyès ki envante sinema? Yo di moun ki envante sinema se lè frè Limyè. Nèg sa yo se de enjenyè yo, yo se fransè. Yo met tèt yo ansanm, yo, oparavan, sinema, se te tankou de foto yo konn ap pase, yo mete imaj de fè. Men, de frè sa yo mete tèt yo ansanm, yo di yo pral fè yon bagay modèn, yon bagay ki diferan pa rapò a sa yo te konn fè a. Yo met tèt yo ansanm, yo travay, yo vini ansanm avèk yon nouvo bagay, jis yo vin fè sinema. Yo di misye, lè frè Limyè sa ki se Ogis, e ki se Ogis ansanm avèk Antwàn Limyè, epi tou Lwi, se nèg sa yo ki te mete tèt yo ansanm pou yo te vini, pou yo te fè premye pwojeksyon an. E sa fè w ap wè, depi w di sinema, ou di materyèl. Depi w di materyèl, ou di reyalizatè. Depi w di reyalizatè, ou di kameramann. Se sa fè w ap wè se yon bagay ki enpòtan pou yon moun konnen ki sa k sinema, kote l soti. Sa k sinema, sinema se yon staff moun ki mete tèt yo ansanm pou yo kapab pote de distraksyon lakay ou, pou retire strès, pou fè w raple yon moman. Paske gen de pafwa ou konn al nan sal sinema, w ap gade yon fim, li fè w sonje yon epòk. Swa sa te rive w, oubyen retire strès, se yon bagay ki nòmal. Se sa li ye. M panse ke se tout sa m te pote pou nou. Pa bliye abòne, kòmante, pataje ide a. Tchaw. M renmen nou anpil. Randevwa. E m remèsye chak moun ki te pran tan, ki t ap eseye tande emisyon an. E m panse ke nan lòt epizòd yo, nou pral fè de chanjman, de aranjman. Ou konnen bagay yo fenk kòmanse bagay yo konsa wi. Men m ap ankouraje nou toujou ret konekte chak lendi, chak mèkredi, chak vandredi. Emisyon sa ap disponib. Nou pral pale w kote sinema soti, menm jan nou sot fè l nan premye stop la la. M panse ke mèkredi si Dye vle, nou pral esplike w sa k pasyon pou sinema, paske gen de moun ki ta renmen konn kisa k pasyon. Tankou mwen menm, se yon bagay mwen renmen depi lè m timoun, m pa konn pou ou menm k ap gade videyo a. Ou menm ki enterese avèk sinema, m pa konn depi kilè w renmen. Men kisa li, mwen menm m gen yon pasyon sou li, kòmsi m te ka di w, dèfwa lè m te timoun, manman m, depi wè manman m wè m ap gade fim, li voye m al achte. Paske gentan konnen, depi m ap gade fim, m pa nan gade. Men depi m p ap gade fim, yo voye m al achte. M ka al achte depi maten an la timoun. M vini la, m vini m jwenn manje fini. Paske m sonje yon lè, manman m voye m al achte yon magi pou m met nan yon sòs pwa. A a! Lè sa m pa t gade fim. Depi nan maten, lè m vini m jwenn sòs pwa gentan fini, tout moun fin manje. Men, li eseye m yon lòt fwa ankò. Li voye m al achte. A a! Menm dife l poko fin limen menm non. M gentan vit paske depi m ap gade fim, se yon bagay m renmen depi lè m timoun. Sinema anndan m depi lè m timoun. Men m pa t janm konnen si m t ap devni yon reyalizatè, m pa t janm konnen si m t ap devni yon aktè. Men li te jis atache ansanm avè m. Se yon bagay de nati ki tou lakay mwen, sinema se yon bagay m renmen. A. Men lè m te timoun, epòk m ap fè dezyèm ane fondamantal, m te konn jwe teyat. M al jwe teyat Grandans, m al jwe teyat Lèziwa, m al jwe Mayi-Gate, plizyè kote n al jwe teyat. Epòk lè m ap fè dezyèm ane, m ap pran tenis papa m sere, met nan valiz mwen pou m al fè teyat. Se yon bagay m renmen anpil timoun. Men m panse ke ansanm avèk Ann Pale Sinema, Ann Pale Sinema se yon show ki pral aprann nou de tout bagay, ki pral pale w kisa ki yon, kisa ki enpòtans son genyen lè w ap gade yon videyo fim oubyen yon videyo feyton. Ki enpòtans sa genyen, epitou kòman yon moun kapab rantre nan yon pèsonaj, kijan w kapab fè editing, kòman w kapab fè tout bagay. Nou gen pou nou al pataje de tout bagay sa yo. Pa dekouraje, toujou abòne avèk show sa, ou pral devni yon gwo bout tonton aktris, yon gwo bout tonton aktè, e ou pral gen konesans pou kapab pataje ansanm avèk moun ou wè ki enterese avèk sinema a. M renmen nou anpil, non an se Lamour Steven, prezantatè Ann Pale Sinema. M panse ke konsa konsa, baw! One love, tchaw tchaw! Respè pou mesye m yo, bizou pou medam yo. Je t'aime. Baw. E m remèsye chak moun ki te pran tan, ki t ap eseye tande emisyon an. E m panse ke nan lòt epizòd yo, nou pral fè de chanjman, de aranjman. Ou konnen bagay yo fenk kòmanse bagay yo konsa wi. Men m ap ankouraje nou toujou ret konekte chak lendi, chak mèkredi, chak vandredi. Emisyon sa ap disponib. Nou pral pale w kote sinema soti, menm jan nou sot fè l nan premye stop la la. M panse ke mèkredi si Dye vle, nou pral esplike w sa k pasyon pou sinema, paske gen de moun ki ta renmen konn kisa k pasyon. Tankou mwen menm, se yon bagay mwen renmen depi lè m timoun, m pa konn pou ou menm k ap gade videyo a. Ou menm ki enterese avèk sinema, m pa konn depi kilè w renmen. Men kisa li, mwen menm m gen yon pasyon sou li, kòmsi m te ka di w, dèfwa lè m te timoun, manman m, depi wè manman m wè m ap gade fim, yo voye m al achte. Paske m gentan konnen, depi m ap gade fim, m pa nan gade. Men depi m p ap gade fim, yo voye m al achte. M ka al achte depi maten an la, timoun. M vini la, m vini m jwenn manje fini. Paske m sonje yon lè, manman m voye m al achte yon magi pou m met nan yon sòs pwa. Ah ah! Lè sa m pa t gade fim. Depi nan maten, lè m vini m jwenn sòs pwa gentan fini, tout moun fin manje. Men, li eseye m yon lòt fwa ankò. Li voye m al achte. Ah ah! Menm dife l poko fin limen menm non. M gentan vit paske depi m ap gade fim, se yon bagay m renmen depi lè m timoun. Sinema anndan m depi lè m timoun. Men m pa t janm konnen si m t ap devni yon reyalizatè, m pa t janm konnen si m t ap devni yon aktè. Men li te jis atache ansanm avè m. Se yon bagay de nati ki tou lakay mwen, sinema se yon bagay m renmen. Ah! Men lè m te timoun, epòk m ap fè dezyèm ane fondamantal, m te konn jwe teyat. M al jwe teyat Grandans, m al jwe teyat Lèziwa, m al jwe Mayi-Gate, plizyè kote m al jwe teyat. Epòk lè m ap fè dezyèm ane, m ap pran tenis papa m sere, met nan valiz mwen pou m al fè teyat. Se yon bagay m renmen anpil timoun. Men m panse ke ansanm avèk Ann Pale Sinema, Ann Pale Sinema se yon show ki pral aprann nou de tout bagay, ki pral pale w kisa ki yon, kisa ki enpòtans son genyen lè w ap gade yon videyo fim oubyen yon videyo feyton. Ki enpòtans sa genyen, epitou kòman yon moun kapab rantre nan yon pèsonaj, kijan w kapab fè editing, kòman w kapab fè tout bagay. Nou gen pou nou al pataje de tout bagay sa yo. Pa dekouraje, toujou abòne avèk show sa, w pral devni yon gwo bout tonton aktris, yon gwo bout tonton aktè, e w pral gen konesans pou kapab pataje ansanm avèk moun ou wè ki enterese avèk sinema a. M renmen nou anpil, non an se Lamour Steven, prezantatè Ann Pale Sinema. M panse ke konsa konsa, baww! One love, tchaw tchaw! Respè pou mesye m yo, bizou pou medam yo. Je t'aime. Bawa pou mèkredi si Dye ve.